Bonjou, bonswa, fidèl oditè, oditris, fidèl entènot Radio Baron International. Jodi a se yon plezi pou m avèk nou, pou m pale nou de ti sante, ti koze lasante, bouch ak dan. Ti koze lasante, bouch ak dan, se yon ribrik ke mwen menm, Bien-Aimé Carlos, chirijyen dantis, votre fidèle serviteur, ki vini nan, ki pote ribrik sa pou nou nan radyo Baron International. Alò, nan ti koze lasante bouch ak dan, nou gen pwen sa yo nou pral wè pou jounen jodi a. Poukisa nou gen dan? Aktivite yo kapab fè, konbyen dan nou genyen, aktivite yo kapab fè, epi ijyèn bouch la, kijan pou nou pran swen dan nou. Alò, se sa nou pral wè jodi a nan ti koze bouch ak dan nan Radyo Baron Entènasyonal. Ret branche pou nou pote plis enfòmasyon pou nou. Dan se yon ògàn di blanchat ki kole ak bò machwè nou. Nou ka di gen bò machwè anlè, sa vle di pati siperyè, gen bò machwè anba, pati enferyè. Konprann enpòtans wòl ak dan yo, se lè moun nan manje, pale, e lè moun nan ap manje, sa vle di l ka kraze yon manje, kidonk, epi l fè, li jwe wòl dijesyon. Lè dan moun nan kontribye nan pale, se lè moun nan ap pale epi gen son ki soti, tankou lè w pran T, D, N, S, Z, L. Wòl dan nou an ankò, li bay yon wòl nan sa yo rele estetik, nan sa yo rele bote. Bèlte yon souri soti nan fòm dan nou, nan koulè ak pozisyon sou fòm jan dan an plase. Dan an se yon ògàn nan kò ki trè di. Li gen anpil fonksyon nan kò imen an. Dan ranpli lòt fonksyon tèlke estetik, mastikasyon, fonetik. Anndan kavite bikal la, gen anpil lòt ògàn ki asosye ak dan an ki fè bouch la byen fonksyone. Gen oditè ki poze nou kesyon, konbyen dan nou genyen? Konnen fonksyon dan anlè yo, sa yo rele dan primè, e fonksyon bon dan yo, sa yo rele dan pèmanan. Enben, dan anlè yo, si bebe ki fèt fèt gen dan, men nou poko ka wè yo, paske lè sa a, yo nan zo machwa yo. Nan laj 6 mwa, dan primè yo kòmanse parèt nan bouch la. Rive laj 30 mwa, tout dan anlè yo fin parèt. Premye dantye a genyen 20 dan. 10 lane maksilè siperyè e 10 lane maksilè enferyè. Ti dan anlè yo, sa yo rele dan de lè yo, yo rete plizyè ane nan bouch la. Yo pèmèt timoun nan kraze manje, yo kenbe plas pou dan pèmanan k ap vini yo, yo fasilite timoun nan pale, yo ede machwa ak mis mastikasyon yo byen devlope. Kidonk, yo ede ekilib figi a. Dan pèmanan yo menm, kou timoun nan gen 6 a 7 an, dan de lè a kòmanse tonbe, jouk rive laj 11, 12 an. Dan primè yo gen pou tonbe youn aprè lòt, dan pèmanan yo ap pran plas yo, dantye pèmanan an gen 32 dan. Lè timoun nan gen 12 an, dezyèm molè pèmanan an parèt. Yo rele li dan 12 an. Twazyèm molè a, yo rele l dan sajès oubyen dan zòrèy, li parèt lontan aprè. Li enpòtan pou n konnen premye dan pèmanan an ki parèt nan bouch la. Lè timoun nan gen 6 a 7 an, pa ranplase okenn dan primè. Yo parèt dèyè dan primè yo, se kat premye molè pèmanan yo, dan 6 an yo. Dan sa yo trè enpòtan paske pozisyon pa yo kondisyone pozisyon lòt dan yo ak lè y ap parèt. Lè w pèdi youn nan premye molè pèmanan yo twò bonè, sa kapab antrene yon dezekilib nan fonksyon ak nan bèlte dantye a. Ijyèn bouch la, kijan pou w pran swen dan ou? Pran tan ou pou w bwose tout dan yo chak fwa ou fin manje ak yon bwòs ak pat dantifris fliyore, yon pat dantifris ki gen fliyò ladan l. Fòk ou ensiste sou nesesite pou yo bwose tout sifas dan yo. Lè yo pa kapab bwose dan yo nòmalman aprè yo fin manje, fòk yo rense bouch yo ak swen pou soti tout kras manje. Pandan rekreyasyon, fòk yo manje mwens bagay dous. Fòk yo al kay dantis regilyèman, 2 fwa pa ane pou pi piti. Aktivite yo kapab fè, bay timoun yo yon bwòs dan ki kalite, yon bon bwòs dan fèt pou genyen. Montre yo kijan pou yo bwose dan yo pandan 1 ak 2 semèn. Òganize nan klas la seyans bwosaj. Chak timoun ap pote bwòs li yo lekòl yo, y ap sèvi ak li. Fòk gen yon moun k ap sipèvize bwosaj la. Yo fèt pou l jan aprann fè l nan klas. Apre, pa bliye mete bwòs yo bon kote ki sèk e ki pwòp. Jwenn yon bon mwayen pou yo fè chonje bwose chak jou. Ou kapab mande fè yon desen montre. Fòk paran yo pran swen timoun yo lè y ap bwose maten e swa. Si timoun yo al lekòl, yo pa gen tan nan midi, men leswa fòk yo nesesite pou yo bwose. E sitou, fòk yo pa fè neglijans. Epi evite fè timoun yo konsome bagay sikre. Twòp bagay sikre pa bon pou timoun yo. Chwazi ak swen kisa pou nou manje. Lè ou manje yon bagay ki byen solid, sa fè mis machwa yo, mis mastikatè yo travay. Lè ou manje bagay dous tout tan, tankou bonbon, e kola, gato, w ap nwi lasante jeneral ou ka lasante dan yo tou. Sitou si se bagay dous k ap kole sou dan yo. Bagay tankou karamèl e bagay sikre, yo gen yon wòl enpòtan nan zafè kari. Se sa fè fòk nou toujou evite konsome bagay ki twò dous. Si nou konsome bagay ki gen plis fwi, legim, avèk bagay ki kri, l ap pi bon toujou. Nou ka di tout bon manje yo se fwi, ji fwi ki pa sikre, legim kri, bouyon legim, lèt, fwomaj, ze bouyi. Move manje yo, nou kapab di se bonbon, gato, kola, chiklèt, chokola, karamèl, elatriye.